Bonjou delege, jodi a nou se mèkredi 3 jou avan inogirasyon pòt dantre vil Wanament lan. Kòman sa ye? Ki preparasyon k ap fèt pou dat sa? Nou salye tout entènot k ap gade nou, k ap tande nou. Jodi a se mèkredi, dimanch 10, n ap inogire antre Wanament lan. Donk nou te ba l garanti ak enjenyè a. Enjenyè a te di nou ke le 10 n ap prè pou nou inogire pòt antre a. Se sa k fè w wè nou la maten an pou nou finalize travay yo. Donk n ap travay pou le 10 pou nou inogire. Ki sòt de preparasyon n ap travay konsa pou dat la? Nòmalman, rete dizay yo pou fèt. Rete ekri 3 ekri sou pòt dantre a ki di Byenveni a Wanament, lavil fwontalyè. Epi dlo a ap di orevwa e bòn nwit. Donk se sa yo ki rete pou nou fè. E m panse ke avan dimanch, n ap fè yo. E aprè inogirasyon pòt dantre vil Wanament lan, kisa zòn nan ka benefisye an tèm de bèlte? E m panse ke deja s on bote. Deja s on bote. E se sa k fè nou fè l nan pwen estratejik. Nou fè l nan pwen estratejik. W ap gade la, agoch la voye w nan seksyon kominal Savanolèt. Nou ka fè sa ankò, Wadero Maribawo. E sa se gran wout nasyonal la. E kote nou plase l la, pa gen kenn bagay ki pral ankonbre l. Donk nou panse ke akoz de sa, zòn nan pran lòt anplè. W ap wè moun pral vin vizite zòn nan. Moun pral fè konesans ak zòn nan. E kounye a moun konnen zòn nan pi byen, la rele Kafou Limina. Lontan w te konn di moun Kafou Limina, yo pa t konn ki kote. Men lè w antre Wanament la, se Kafou Limina l fèt, e y ap gentan wè ki kote. Nou konnen zòn nan se yon zòn ki fè nwa, èske ap gen yon sistèm pou ekleraj? Men nòmalman, nan antre Wanament la, nan Byenveni an, l ap gen pwòp ekleraj pa l, e n ap gen kèk lanpadè tou n ap mete nan zòn nan. E, men konsènan Kafou a, nou konnen ki toujou gon ma labou. Kisa n ap fè aprè? Fò w wè nou kòmanse travay nan kesyon Kafou a, nou ranbleye l, men travay espesyal nou bezwen fè a, menm travay ki pi enpòtan nou bezwen fè a, se fè yon kinèt, yon kivèt sou wout la, pou pèmèt ke dlo a kanalize menm kote pou l ale, lè dya sa vini, pou dlo a fonn vit. Men èske ap gen yon brigad pou ki siveye sou li? Nou menm, nou menm n ap fè antretyen ladan. Paske jan w wè lè pa konsa l pral ye, li pral gen flè, li pral gen plantin, li pral trè bèl. Donk jan w wè lè pa konsa l ap rete, nou menm, ke nou vis delege, ke nou pa vis delege, n ap toujou fè antretyen ladan. Men ki sòt de siveyans k ap gen pou pèmèt yo pa deteryore flè yo lè nou fin plante? Tout zòn nan, nou siveye l, nou menm n ap siveye l, epi tout zòn nan nou siveye l. Mèsi delege.